Hello guys, mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen genyen pou jodi an, se kijan mwen fè epis lakay mwen. Jan n ap gade an, nou wè mwen genyen pwavon, mwen genyen lay, mwen genyen pèsi, piman, zoranj si, sitwon, lay, mwen genyen tout sa nou wè la yo, se sa mwen pral itilize, ok? Mwen gen ji zoranj, mwen gen zoranj tou. Epi mwen genyen pwawo. So, men yo, mwen gentan prepare yo. Men yo nan dlo, mwen gentan clean yo, mwen pwòpte yo, mwen mete yo nan dlo pou mwen rense yo. Sa se blender, mwen pral blender yo ansanm avèk ji sitwon, ji zoranj la ladan deja. So, epi m ap tou pwofite pou m di tout moun ki abone avèk chanèl mwen yo, tout subscriber mwen yo, mèsi anpil dèske mwen wè nou pa lage chanèl lan, nou toujou kontinye ap abone, n ap share, n ap fè kòmantè, n ap kite kòmantè sou chanèl lan, m ap di nou mèsi anpil. Epi m ap di nou eskize m dèske m pa t janm poste pou yon bon ti kout tan, se paske mwen vrèman pa gen tan. But m ap eseye pou m retounen back pou m depoze videyo sou chanèl la pou nou. So, jan nou ap gade an la, se epis la m pral fè, se konsa m fè epis lakay mwen. Sa se epis m fè pou vyann. On lòt lè m ap montre nou kijan mwen fè epis pou diri. Pa vrèman diferan ke sa, senpleman m jis pa ajoute, eskize, m jis pa ajoute piman. Ok? So, men ni, sa e sa yo mwen pral blende ansanm. Nou rete swiv ansanm avè m. Ok, guys? Ok, guys, so jan n ap gade yo la, se tout bagay yo m ap met ansanm pou m te ka blende epis la. Ok? So, m ap met yon ti magi. Ok. M ap met yon ti sèl. Ok. Epi m ap mete yon pake safran. Nou wè? Ok. So, kounye a mwen pral blende l, ok, guys? Ok, guys, men epis la fin blende. Jan n ap gade a, men ni, nou wè kijan epis lan bèl. Mwen renmen mete anpil pèsi, mete ten tou nan epis vyann nan. Men ni. So epis lan gentan fin bon. So nou pa bliye nou abone, nou share ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou. Paske mwen retounen back, guys. I'm back. Yep. So se epis lan sa. Mwen fin fè epis lan. So m ap di nou, nou rete tann yon pwochèn videyo, paske trè byento m ap lage yon lòt videyo sou chanèl mwen. Ok, guys? Bye bye.